Ok, peyi a, men demwazèl la tiye timoun nan. Kòman w rele? Kòman? Wideline kisa? Darius. Wideline Darius. Ok. M rete kwè n ap banboche. Pandan n ap banboche, si nou pa t vle gen timoun nou t ap fè planin. Si nou pa t vle fè planin, nou t ap met kapòt. Bèl, ok, ou gen 2 deja. Bèl pitit sa w tiye a, poukisa w touye l? Mwen men sa m bezwen nan men w la a. Poukisa w fè krim sa a? Poukisa m tiye pitit la? Wi. Papa, pitit la akouche nan men m. Pandan pitit la akouche, mwen ansent dèyè planin. Ou ansent dèyè planin? Wi. Ok. Dèyè planin m ansent. Ok. Dèyè planin. M ansent pou nèg la, nèg la, m mande nèg, m di nèg la, menm te gen pwoblèm peye lekòl pou pitit mwen. La mwen di l sa, mwen epi m, se gason li. Fò m bagay avè l, epi m vrèman vre m fè pitit la. Men poukisa w pa t pote l ban mwen tan w fè sa? Pou m te pot pitit la ba ou. Poukisa w pa t pote l ban mwen tan w te fè l, poukisa kòmsi ou pa t, oubyen ou pa t al lage l yon kote jan nou konn fè a, yon moun ta jwenn li, poukisa e sa w fè? Poukisa e touye m touye pitit la? Wi. Poukisa e sa w fè? Poukisa w fè sa a? Ou gen 2 deja. Gen moun ki bezwen t pa ka jwenn. Poukisa e touye w touye l? Bon, bon mo sa a. Ebyen papa, m gen manman m malad nan men m te vin la deja m te konn mande pou manman m. M te mande pou manman m, manman m malad manman m fou nan men m, m pa gen kòb pou m okipe l. Ou oblije tiye l. Shit man. E peyi a bagay yo konplike. Bagay yo konplike man. Men ou konnen ou te ka ba nenpòt moun prazon. Ou te ka ba nenpòt moun yon prazon. M salye tout pèp ayisyen, m salye peyi a, e grenn bawon laplèn nou an. Pèp ayisyen, nou pran yon dam ankò ki fin fè yon timoun, li touye timoun nan, si w wè kote l al antere l. Talè, talè, ki fin tiye timoun nan, si w wè kote l al antere timoun nan, nou repran l ankò. Men medam, Vo mye ke nou met kapòt. Vo mye ke n fè planin. Manman Carole, cheri m mò tag mwen nan yon videyo cheri. Nou pa nou pa rive nan nivo sa yo. E Jeff Gwo lwa pa rive nan nivo sa yo cheri. Chalè pa yon sòlda. Chalè se yon ladesant li fè ka gwo lwa. Chalè fè afè l, li fè afè l. E nou gen, nou konn stil fanm nou pran yo. Ok, m pa kwè n ap rive nan yon nivo sa, menm si n ta gen yon madanm n ap jere bagay pèsonèl nou avè l. M pa kwè si n ta, si n ta yon fanm pou nou ta mete l nan nivo sa. Èske w konprann? M rete kwè gen jan yon fanm e kòmsi vyole lalwa yon mafya. Sa ka rive tan pou m bat ou pito w pa viv ankò. Nou konnen m pale tou klè, men m p ap mete w kòmsi nan nivo sa a. Epi m pa pral fè sòlda bat ou tou. Non, nou pa nan, nou pa rive nan nivo sa cheri. M pral vin a videyo dam lan ki tiye timoun nan pou nou. Epi e grenn bawon laplèn nou an brakiyè sanpè vrapè. An granmoun.